Shalom, shalom, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Nou rantre nan kay ou aswè a oubyen apremidi a ou maten an, tou depan de lè ke wap gade videyo sa, nou salye w e trè trè fò o non pwisan de Jezi Kri de Nazarèt. Alò, se yon reyèl plezi pou nou, pou nou kapab kominike ansanm avèk ou nan lè sa. E nou swete ou gade videyo sa jiska lafen e nou rete kwè wap beni, wap edifye de tout sa ke n pral di yo. Nou pote yon trè trè bèl sijè pou ou. E m te ka di nou pote yon revelasyon ki soti anndan liv Revelasyon ankò. Yon revelasyon de revelasyon. Alò, swiv byen ansanm avèk nou jiska lafen. E nou rete kwè l ap yon benefis pou ou e w ap edifye a la glwa de Dye. E non pa nou se zanmi w, frè w, pitit gason w, frè w Job Olibris, e ki antre lakay ou nan lè sa a pou n vin trete yon sijè ansanm, n ap gade ansanm, n ap debat yon sijè ansanm atravè Labib. E se Revelasyon chapitre 6, kote sijè a di, Ti mouton an kase 6 premye sele yo. Alò, an rezime, menm si w pa ta ka fin, menm si w pa ta fin gade videyo a, men m t ap konseye w fin gade l byen, tout sa m pral di yo, dekwa pou w kapab wè yo. Si tout fwa ke ou pa ta fin gade yo, men se rezime sa a, w ap gentan konprann de sa m te pale a. E w ap wè reyalite a tou. E kisa l ye? Jan n sot li a, sijè a se, Ti mouton an kase 6 premye sele yo. Deba a kisa l ye? Èske nan moman sa a menm n ap pale a, èske pa gen sele k ap kase? Èske, m poze kesyon ankò, pa gen sele k ap kase? Si reyèlman vre nou nan dènye tan an, e legliz, tout moun konn sa, ebyen, n ap poze tèt nou kesyon, atravè tout sa n pral di yo la, tout pwen n pral pran, èske pa gen sele k ap kase aktyèlman nan moman ke n ap pale a la, nan 2021 an? Èske pa gen sele k ap kase? An nou swiv ansanm kote nou pral li pou ou nan Revelasyon chapitre 6, e n ap li deba a pral chita sou premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm e senkyèm sele. Pou n di kisa nan menm rezime a, kote ke n pral pale, n pral di ke il est possible ke pandan n ap pale a la, sele yo ap kase. Daprè mwen menm, daprè mwen menm, daprè revelasyon ke Dye ban m, aktyèlman nou nan katriyèm sele. Alò gen moun ki ta di sa m di a la e bagay moun fou m ap pale, moun ki pa konnen. Ou menm tou ki, m te kapab di, ki pèse ke Dye ouvri je l, ke Bondye ba li, ap ba li de sekrè, ou ka konvenki de sa m ap di a la. E m konseye w al li nan Revelasyon chapitre 5, chapit 6 la osi, kote ke Labib ap esplike liv la ak ti mouton an nan chapit 5 lan, e nan chapit 6 la, li di ke ti mouton an kase 6 premye sele yo. Se 7 sele ki gen pou kase, ebyen, daprè sa ke revelasyon ke Dye ap ba nou, legliz gen pou l konnen 5 sele. E sou senkyèm sele a, il est possible ke pou legliz menm li kapab jwenn posiblite pou l anlve. Sou senkyèm sele a, legliz li menm kapab anlve pou kite lemond, pou kite tè sa. Ann al swiv ansanm nan Revelasyon chapit 6. E aktyèlman, nou nan katriyèm sele a. Katriyèm sele a gentan kase. Alò, ann al swiv ansanm pou n di kisa sèvitè ap di la, kisa òm de Dye ap di la. E m swete ke ou tande, pran san w, pran tan w e tande. E si tout fwa gen yon bagay ou ta vle pataje nan kòmantè, m pa konnen, kit se sou YouTube ou sou Facebook, w ap gade videyo a sou chanèl Legliz Ka Chanje Ayiti. Ou kapab kite kòmantè pa ou pou di m kisa w panse. An nou li ansanm nan Revelasyon chapit 6. N ap gade ansanm e n ap fè estatistik yo ansanm. N ap pèse revelasyon ansanm. Sijè a, jan te di l, li di, Ti mouton an kase 6 premye sele yo. Apre sa, mwen wè Ti Mouton an kase youn nan sèt sele yo. Lè sa a, mwen tande youn nan kat bèt vivan yo pale. Ou ta di yon kout loray. Li di, Vini non! Mwen gade, mwen wè yon chwal blan. Moun ki te moute l la te kenbe yon banza nan men l. Yo ba l yon kouwòn met sou tèt li. Li pati tankou yon moun ki fin genyen yon batay, men ki sòti pou genyen l ankò. Sa se premye sele a. N ap kite premye sele a pou n pale an dènye nan videyo a. E n ap pale de kat dènye sele yo. Dezyèm sele a, twazyèm sele a, katriyèm sele a e senkyèm sele a. Sizyèm sele a, n p ap pale de li, n ap bay pou ki rezon. Setyèm sele a, n p ap pale de li, n ap bay pou ki rezon. Paske de sele sa yo, legliz p ap wè ansanm avèk yo. Men, kanta pou senk sele sa yo, se si e sèten, menm si ou poko gade videyo, ou poko gade, ou poko rive nan fen videyo a, se de sa n pral pale. Aktyèlman, sele yo ap kase. Ann al gade ansanm, ann al swiv ansanm pou nou wè reyalite a. Dezyèm sele. Premye sele a kase, yo di ki sa k parèt. Aprè sa, Ti Mouton an kase dezyèm sele a. Mwen tande dezyèm bèt vivan an ki t ap di, Vini non! Lè sa a, yon lòt chwal koulè wouj sòti. Moun ki te moute l la resevwa pouvwa pou l mete lagè toupatou sou latè, pou lèzòm ka youn touye lòt. Yo ba l yon gwo nepe kenbe nan men l. Sa se dezyèm sele a. Men byeneme dan Lesenyè, pa di w se gwo sèvitè, gwo sèvant, gwo apot, pwofèt, evanjelis, pastè, doktè. Li enpòtan pou tande sa k ap di a. Sa byen petèt ou te gendwa pa t pèse de sa, byen petèt ou pa t prete atansyon a sa, e Bondye li menm petèt li gendwa pa t ouvri je w sou sa. Tout tan w wè moun ap di, Kris ap retounen, Kris ap retounen, Jezi ap vini, legliz pral anlve, e sesi sa nou pral di a la, se prèv ki pwouve ke reyèlman vre, legliz to ou ta, nan moman ke n ap pale a la, li posib pou legliz anlve paske nou nan katriyèm sele a. Nou pral gade sa n di a. Dezyèm sele a, jan n sot li l, jan n sot tande l la, nan Revelasyon chapit 6, vèsè 3 a, vèsè 4 la kontinye, yo di ke yon chwal koulè wouj soti, moun ki te moute l la te resevwa pouvwa pou l mete lagè toupatou sou latè. Kounye a, w pral poze tèt ou kesyon, èske sele sa yo, gen moun k ap di non, se nan dezyèm tou? Non, nou pral wè reyalite a, li pral chita, reyalite a chita se nan katriyèm sele a lòske l pral kase, senkyèm sele a, dizon, lòske l pral kase. Se la a nou pral wè revelasyon. Èske gen moun k ap di, non, sele sa yo, bagay sa yo, se nan dezyèm tou? Nou pral gade pou nou wè si se nan dezyèm tou y ap pase. Si se nan premye tou, si legliz ap viv yo. E aktyèlman m di w, mwen menm, m kanpe pou m di w, sou fondman lapawòl, ke nou sou katriyèm sele a. Sou katriyèm sele a, e legliz ap leve sou senkyèm sele a. Sa vle di ke nou nan entèval ant katriyèm e senkyèm sele. Nou pral wè sa. An 1914 ak 1918, vi ke premye, dezyèm sele a kase, li di ke moun ki te moute l la, l ap simen lagè toupatou sou latè. Lòske w gade nan An 1910, an 1914, 28 jiyè 1914, pou rive 11 novanm 1918, katran, Premye Gè mondyal, hum! Ebyen, yo di ke lòske gè sa a li menm li t ap fèt an 1914, sa vle di ke sele yo kòmanse kase tout 1914, M te ka di, se te lè sa dezyèm sele a t ap kase. Èske nèg la prete atansyon byen avèk sa m di a la? Petèt gen moun ki t ap pran l pou jwèt, pou yon blag. An 1914 a 1918, katran, je kwa, si m pa twonpe m, m konn fè matematik byen yo, yo te bay yon bilan de mò de 40 milyon moun sou latè ki te mouri. 40 milyon moun sou latè. Ou ka al fè rechèch la, ou menm, m panse entènèt la li la pou tout moun nèt, se pa sèlman rete sou WhatsApp, sou bagay, ou ka al swiv. 40 milyon de mò. Ki te de 1914 a 1918, Premye Gè Mondyal, de 1939 a 1945, 6 an je kwa, ebyen, Dezyèm Gè Mondyal li menm, li pral fèt. E nou di ke, si tout fwa ke Bib di, nan dezyèm sele a, lòske l kase, yo di yo va mete lagè toupatou sou latè. Sa di gè mondyal an jeneral. 1914 a 1918, nou sou yon premye gè. Yon dezyèm gè 1939 a 1945, ki dire 6 an. Sa te pi terib toujou, te anvale yon afè de 60 milyon de mò. Ke moun t ap tonbe sou latè. Beni. Moun ap tonbe sou latè. Sa gentan prèv pou montre ke premye sele a sètènman li kase. Kisa w t ap tann? Èske w ap atann se lòske legliz anlve? Non. Sa legliz la viv yo. E nou pral wè pou ki rezon legliz la viv yo. Se nan senkyèm sele a ou pral wè egzakteman ke legliz li menm, li pa t ko anlve. 60 milyon de mò, anviwon, yo di, alepòk se te 2,5 pousan nan popilasyon an te mouri. 60 milyon de mò. 2,5. Alepòk, kantite moun ki te genyen sou latè. Ann al wè lòske, m vle ale rapid paske m pa vle kenbe w twòp, lòske katriyèm sele a li menm, twazyèm sele a dizon li kase. Ann li ansanm. Ann li ansanm Revelasyon, menm Revelasyon chapit 6 la, e vèsè 5 a kontinye. Li di, apre sa, ti mouton an kase twazyèm sele a. Mwen tande twazyèm bèt vivan an ki t ap di, Vini non! Mwen gade, mwen wè yon chwal nwa. Moun ki te moute l la te kenbe yon balans nan men li. Mwen tande yon vwa ki soti nan mitan kat bèt vivan yo ki t ap di, Yon mezi diri pou yon jounen travay, twa mezi pitimi pou yon jounen travay. Men pa manyen ni lwil la, ni diven an. Sa se twazyèm sele a. Se byen, mè byeneme. Si toutfwa gen gè, fin gen gè, li posib pou gen grangou. Ebyen, apre sa, pawòl la di ti mouton an kase twazyèm sele a, Ki sa k tonbe sou latè? Se grangou ki tonbe sou latè. E sesi e tèlman vrè, e m pran sijè sa avèk plizyè lòt moun, kote ke grangou tèlman frape, bon menm Ayiti nan peyi pa nou, yo di ke grangou klowòks, te gon yon afè de grangou klowòks, o Venezuela, sa fèt menm, yo mezire diri, kantite diri pou moun te kwit, kantite manje pou moun kwit, paske pa gen manje. Ou kab di non, e lòt kote k ap jete manje yo, se sa. E sa k fè, si tout fwa ke nan 1 Tesalonisyen chapitre 5 lan, menm Bib ki di Kris ap vini sou nou tankou yon vòlè, nan menm chapit 5 lan, li di, nan mitan lannwit tankou yon vòlè, nan fènwa. Ebyen, li menm nan chapit 5 lan, li di, pou nou menm kretyen yo, li p ap vini nan mitan fènwa. Pou nou menm, Kris p ap vin nan mitan fènwa. Poutèt ki sa? Paske nou menm nou p ap viv nan fènwa. Paske nou se moun k ap viv nan limyè, nou p ap viv nan fènwa. Paske nou posede Lesentespri de Dye k ap eklèsi nou, k ap ouvri lespri nou, k ap fè nou konnen verite a jan l ye a. Lòske twazyèm sele a kase pou mete grangou sou latè. Ann Afrik, gen moun jiska mentnan pandan n ap pale a la, gen moun se wòch y ap manje. Mentnan kilè ou pral di sa yo se nan dezyèm tou? Non. Sa pa nan dezyèm tou. Sa legliz ap viv. E se sa yo rele petite tribulation an jan moun yo konn di l la. Twazyèm sele a. Sa vle di ke pandan n ap pale a la a, nou nan katriyèm sele a. Nou pral li ansanm katriyèm sele a. Katriyèm sele. Toujou nan menm Revelasyon, chapit 6, pou rive chapit 6 vèsè 6 a kontinye. Nou swiv byen, mes bien-aimés? Mwen tande katriyèm bèt vivan an ki t ap di, Vini non! Mwen gade, mwen wè yon chwal koulè vèt. Moun ki te moute l la te rele Lanmò. Moun ki kanpe pou kote mò yo ye a t ap mache dèyè li. Ki se séjou dè mò. Yo ba yo pouvwa sou on ka latè pou yo touye moun ak nepe soulinye, ak grangou fède, ak maladi, ak bèt nan bwa ki sou latè. Soulinye sa byen, e se la nou pral kanpe ansanm avèk ou. Yo di ke lòske katriyèm sele a kase, gen kat eleman sa yo ki pral mete an vigè. Yo ba yo pouvwa pou yo touye en ka moun sou latè. Ak kisa? Yo di ke avèk nepe, avèk grangou, sa te gentan la deja, sa vin pi mal. Epe a te gentan la deja, lè di epe, sa di ka nenpòt zam ki nan men w, se yon epe. Avèk maladi, ann stop sou maladi a. Stop sou maladi a. Ann pran egzanp de maladi aktyèl, sa k ap fè raj, se kowonaviris, kovid 19, k ap fè raj nan lemond. Maladi. Katriyèm sele a kase pou yo touye on ka moun sou latè avèk kat flewo sa yo. Grangou, epe, maladi, epi bèt nan bwa. E se toule kat pa fèt. Sitou avèk maladi aktyèl sa a, dè milyon de moun ap mouri, e daprè sa yo di, anviwon gen sou latè 7,5 milya de moun k ap viv sou latè. Ebyen mesye yo di, mèt latè yo, gwo sitwayen yo, yo di konsa ke gen twòp moun sou latè, ebyen y ap redui l avèk 5,5 milya de moun. Alò, ka imajine w, maladi sa k ap fè raj la, e tout lòt twa eleman yo, tout se katriyèm sele a, kote ke pou detwi latè. E y ap kite l avèk 5,5 milyon, milya de moun. Ebyen, fòs moun sa, lòske ou evalye, w ap wè se en ka de moun ke Bib di nan Apokalips chapitre 6 la, ke l di y ap touye a. En ka de moun. Si yo di y ap kite, pa di sa fèt pa aza. Si yo di y ap kite 5,5 milya, e Labib te di se en ka de moun, mesye sa yo, lanmò ak sejou dè mò, yo resevwa pou yo pran. En ka de moun, lè w fè diferans lan, ou wè se egzakteman en ka. Kounye a, ou pral di sa se pa koyensidans? Non. Se sa Labib li menm li te di, se pwofesi k ap akonpli. Se sa k ap pase nan liv Revelasyon an la. E nou konnen trè trè byen, sa k ap pase, maladi aktyèl la se yon maladi envante ke li ye. Se pou di, mè byeneme dan le Senyè, aktyèlman, pandan n ap pale a la, Ti mouton an, l ap kase sele yo. E se pa te nan ane 2021 an sèlman. Sa te gentan kòmanse ap fèt depi nan ane 1900 yo. Pa bliye nou nan venteyinyèm syèk. E chif 21 an pou kont pa l, sa gentan vle di yon bagay. Nou konnen lakay Bondye, chak chif genyen vle di yon bagay. Oke? Se byen. Alò, ann gade kounye a la, dènye manman koze a ki se senkyèm sele a, e revelasyon nou t ap di ki kache anndan l pou montre, ki pwouve ke se pa nan dezyèm tou sa fèt, sa fèt menm nan moman ke n ap pale a. Senkyèm sele a. Kesyon ou poze tèt ou, lèske moun sa yo ap kriye pou tann mande jistis, moun ki te mouri nan dezyèm tou pa gen dwa sa. Paske yo gen yon dat ki fikse ki di men konbe tan ke Kris ap pran pou l retounen pou dezyèm tou. Moun ki nan dezyèm tou sa yo, yo pa t ap gen chans pou y ap mande jistis. E Bondye tou pa t ap janm pa gen, paske pa gen yon twazyèm tou, li pa t ap janm di yo pou yo fin tann moun ki gen pou yo mouri tankou yo a, pou yo fin, pou yo mouri konsa. Se la pou w wè bagay la. Sa vle di ke kisa l ye? Se nan pèsekisyon ke legliz li menm li pral koni nan dènye tan sa a. Pou tann ke mwen menm ansanm avèk ou k ap preche levanjil reyèl, k ap bay verite a jan l ye a, pou tann nou fin mouri menm jan avèk Etyèn, pou tann nou fin mouri menm jan avèk Pòl. E m te ka di mesye, se tankou m te ka di se mesye sa yo menm k ap mande jiskilè ankò? Jiskilè? Paske nan dezyèm tou, se, m te ka, Sentespri p ap la. Se moun, se, m te ka di se atravè lefe ke moun sa yo menm y ap sove. Se ke moun sa yo pa gen dwa pou y ap mande jiskilè ankò. Sa vle di ke se, m te kapab di se Pòl, se Pyè, se apot yo, se lèsen, se Etyèn k ap mande jiskilè pou Mèt la vini, pou l vin jije moun sou latè, pou l anlve legliz la, pou pote, pou yo menm, pou yo resisite a, pou yo pase de lanmò a lavi. Men, byeneme dan Lesenyè, sa pwouve ke reyèlman vre, legliz pral anlve. Nou nan dènye tan pou legliz anlve. Ou menm k ap tande m, aktyèlman, pandan n ap pale a, nou sou katriyèm seri a. E nan twazyèm eleman nan katriyèm seri a, ki se maladi pou touye moun sou latè, en ka moun sou latè. E nou wè sa, e yo pwouve nou sa. M konseye w menm ki t ap gad videyo sa, si tout fwa ke ou santi gen kèk bagay ke m di, li petèt ou gen dwa pa konprann yo, ou kapab kite yon kòmantè, nou kap fè limyè jayi pou ou. A la glwa de Dye. Alò, n te vini pou n te trete sa ansanm avèk ou. Revelasyon chapitre 6, e sis premye, sèt, sis, ti mouton an kase sis premye sele yo. E n te wè ansanm senk premye sele yo. E lòt de sele yo, legliz p ap gentan viv sa yo. Lòt de sele yo pa pou legliz, legliz p ap gentan viv yo. Sa di, legliz gen pou l anlve ant katriyèm a senkyèm sele. Nou pa di senkyèm sele a, l ap gentan kase. Wi, l ap gentan kase. E egzakteman se nan senkyèm sele a. E li p ap pran anpil tan paske Bib di, bagay yo pral tèlman rèd. Bib di, si tout fwa ke li pa t, Bondye pa t retire nan jou sa yo, ebyen, menm lè sen, menm moun ki te chwazi yo, yo te gen dwa pa t sove. Ou te gen dwa pa t retire wayòm syèl la. Men byeneme de Seyè, ou menm ki t ap batay, ou menm ki t ap swiv videyo sa a, m swete ke Leseyè beni w, ke Leseyè ouvri lespri w davantaj, e pou w wè sa m t ap di yo. Se pa yon jwèt, se pa yon fab. Aktyèlman, o moman ke n ap pale a, nou sou katriyèm sele a, Ti Mouton an kase katriyèm sele a. Ti Mouton an, m di ankò, kase katriyèm sele a. Nou sou katriyèm sele a. Sou katriyèm sele. Se pa yon jwèt, se pa yon fab. An nou mennen bak nou byen. An nou kite ipokrit. An nou kite lahèn, an nou kite jalouzi, an nou kite vis, an nou kite rayi moun, an nou kite rayisab, an nou kite tout sa k ka enpeche nou e antre nan wayòm syèl la. An nou kite tout sa k pa bon, an nou kite tout sa n konnen k ka antrave nou sou kous nou pou n kapab eritye wayòm syèl la. Se te yon plezi pou n te ansanm avèk ou, se te yon plezi pou nou t ap pale, pou nou t ap trete ansanm, pou nou te fè deba sa a. Se Ti Mouton an kase sis premye sele yo, Apocalypse chapitre 6. E n te wè ansanm senk sele yo. E n di, aktyèlman, nou, mond lan, Ti Mouton an kase senkyèm, katriyèm sele a, dizon. Mentenan, rete yon sèl sele. Kisa w ap tann, ou menm ki poko aksepte Kris kòm Sovè e Mèt? M konseye w si w potko fè sa, e aksepte Kris kòm Sovè e Mèt, e m panse ou p ap regrèt. Se te yon reyèl plezi pou nou pou n te avèk ou. E m swete ke n ap kontre nan yon lòt videyo. Ankò se te zanmi w, frè w Job, Olibris dans le Seigneur. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Bondye beni w, Bondye pwoteje w. E pase yon bòn fen de journée à la gloire de Dieu. Mèsi, Bondye beni w. Revelasyon chapitre 6, ou Apokalips chapitre 6, vèsè 9. Li di konsa, Apre sa, Ti Mouton an kase senkyèm sele a. Lè sa a, mwen wè anba lotèl la, nanm tout moun yo te touye paske yo t ap fè konnen pawòl Bondye a, paske yo t ap di verite a jan l te ye a. Yo t ap rele byen fò. Bon, ann al kontinye. O Mèt, ou menm ki sen, ou menm ki verite a, konbyen tan ou gen pou tann ankò anvan pou ou vin jije moun ki rete sou latè a, pou ou vin pini yo paske yo te touye nou? Yo ba yo chak yon rad blan mete sou yo, apre sa yo mande yo, Pran ti pasyans pou ti tan ankò, jouk kantite frè ak kanmarad sèvis ki gen pou mouri tankou yo a fin kont. Sa vle di ke se, m te kapab di se Pòl, se Pyè, se apot yo, se lèsen, se Etyèn k ap mande jiskilè pou Mèt la vini, pou l vin jije moun sou latè, pou l anlve legliz la, pou pote, pou yo menm pou yo resiste a, pou yo pase de lanmò a lavi. Men, byeneme dan Lesenyè, sa pwouve ke reyèlman vre, legliz pral anlve. Nou nan dènye tan pou legliz anlve. Ou menm k ap tande m, aktyèlman, pandan n ap pale a, nou sou katriyèm sele a, e nan twazyèm eleman nan katriyèm sele a, ki se maladi pou touye moun sou latè, en ka moun sou latè. E nou wè sa, e yo pwouve nou sa. M konseye w menm ki t ap gad videyo sa, si tout fwa ke ou santi gen kèk bagay ke m di, yo petèt ou gendwa pa konprann yo, ou ka kite yon kòmantè, nou ka fè limyè jayi pou ou. A la glwa de Dye. Alò, n te vini pou n te trete sa ansanm avèk ou. Revelasyon chapitre 6, e sis premye, sèt, sis, ti mouton an kase sis premye sele yo. E n te wè ansanm senk premye sele yo. E lòt de sele yo, legliz p ap gentan viv sa yo. Lòt de sele yo pa pou legliz, legliz p ap gentan viv yo. Sa di, legliz gen pou l anlve ant katriyèm a senkyèm sele. Nou pa di senkyèm sele a, l ap gentan kase. Wi, l ap gentan kase. E egzakteman se nan senkyèm sele a. E li p ap pran anpil tan paske Bib di, bagay yo pral tèlman rèd. Bib di, si tout fwa ke li pa t, Bondye pa t retire nan jou sa yo, ebyen, menm lè sen, menm moun ki te chwazi yo, yo te gen dwa pa t sove. Yo te gen dwa pa t reyitire wayòm syèl la. Men byeneme de Seyè, ou menm ki t ap batay, ou menm ki t ap swiv videyo sa, m swete ke Leseyè beni w, ke Leseyè ouvri lespri w davantaj, e pou w wè sa m t ap di yo. Se pa yon jwèt, se pa yon fab. Aktyèlman, o moman ke n ap pale a, nou sou katriyèm sele a, Ti Mouton an kase katriyèm sele a. Ti mouton an di ankò kase katriyèm sele a. Nou sou katriyèm sele a. Sou katriyèm sele. Se pa yon jwèt, se pa yon fab. An nou mennen bak nou byen. An nou kite ipokrit. An nou kite lahèn. An nou kite jalouzi. An nou kite vis. An nou kite rayi moun. An nou kite rayisab. An nou kite tout sa k ka enpeche nou e antre nan wayòm syèl la. An nou kite tout sa k pa bon. An nou kite tout sa n konnen k ka antrave nou sou kous nou pou n kapab eritye wayòm syèl la. Se te yon plezi pou n te ansanm avèk ou. Se te yon plezi pou nou t ap pale, pou nou t ap trete ansanm, pou nou te fè deba sa a. Se Ti mouton an kase sis premye sele yo. Apokalips chapitre 6. Nou te wè ansanm senk sele yo. E m di, aktyèlman, nou, mond lan, ti mouton an kase senkyèm, katriyèm sele a, dizon. Mentenan, rete yon sèl sele. Kisa w ap tann, ou menm ki poko aksepte Kris kòm Sovè ou? M konseye w si w potko fè sa, e aksepte Kris kòm Sovè ou, e m panse ou p ap regrèt. Se te yon reyèl plezi pou nou pou n te avèk ou. E m swete ke n ap kontre nan yon lòt videyo. Ankò se te zanmi w, frè w Job, epi Brice, que le Seigneur, que le Seigneur vous bénisse abondamment. Bondye beni w, Bondye pwoteje w. Pase yon bòn fen de journée à la gloire de Dieu. Mèsi, Bondye beni w.